My name is Castra Good. The biggest failure in life is to have tried nothing. Le plus grand échec de la vie, c'est de n'avoir rien tenté. Yeah. Hele, hele, pou sa k pa travay yo, grenn ti bouye. Hele, hele, sa se pi gwo tray. Lavi a di, li di, li di, pou imigran yo. Lavi a di, li di, li di, pou peyizan yo. Fwa lavi a konn ap maltrete w, ou nan soufrans ou. Oh man, oh. Tèt la pa ye. Oh, m te di w al fimen mwen menm. Pa fimen monchè. Ban m montre w menm. Oh! M pa konnen non men. Oh, ou genlè konnen l monchè. M pa konnen, m pa konnen l monchè. M pa konnen l monchè. Yo, wè fanm sa menm, nenpòt 3 mwa la m ap dèyè manzè m pa jwenn li non. M pa konn manzè men. Kot manzè fèmen, li k ap domine m konsa. Men m pa konnen men, e chache l, m pa konnen, chache l. Pou lavi di mwen sa kite m nan. M pa konnen men. Sa k ban m pwoblèm nan wala, m kote l ye non. M pa konnen, anben chache l menm. Si w konnen di m non frè. Non m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen monchè. Anben ok men. Jessica! Jessica! Depi dat m ap rele w la, ou poko. E, on moun sot rankontre la. Non. Sot rankontre mennaj tifi a. Sa di m wè l domine, m pa, jan m wè l ye a frè m, nou p ap ka kenbe tifi anndan kay la. W ap chache yon jan pou konvenk li pou fè l kite kay la. Ou p ap ka kenbe tifi anndan kay la. Ou wè m potko gentan rele manman m pou m te di manman m ou vin yon moun anndan kay la. M te di w nou p ap ka kenbe tifi an, w ap oblije konvenk li, w ap di l kèlke pawòl pou fè tifi an kite kay la. Ou wè m di w sa. Ou wè m pral sòti la, kou m antre, pou m pa jwenn li nan kay la. Se pou sa depi m jwenn li nan kay la, m ap gen gwo deblozay nan kay la. M di w sa. M pa, jan w te pran l, ou te mete l anndan an, w ap mete l deyò konsa. Lè m vini pou m pa jwenn. Ebyen, se sa, m gon bagay pou m di w wi. Freo, m sot vin la, m te sot rankontre avèk mari w la, bagay, e pa de pale li pa pale anpil la. Li di konsa, li di pou m pa kenbe w bagay, ou konnen m potko di manman m sa. Li di m pral rele di manman m sa bagay. Ou konn si m rele di manman m sa, bagay la pa bon, m pa konn sa m ka fè. Kisa? Ou konnen m prale men pitit mwen kote pou m ale la? M pa konn. Tout sa m di li, li pa vle konprann. Konn nèg sa. Mwen m pa jwenn, m pa jwenn tande. Ou la èske fò ti pa lage ankò, l pa vin fè 2 jou avè nou? M pa konnen. Men li sot nan lari an la, li di m li rantre la, li jwenn li la, bagay, l ap fè gwo deblozay, l ap vin di m sa. Kòm m pa konnen. Mwen menm tou, m pral sot deyò, m pral kote zanmi m. M pa konnen. Kèt sa m pral fè menm? Poukisa m te pran nan konsèy sa menm? Mwen pa di sa, m pa renmen l la. Ou kite la, si mwen prale, aprè mwen fè sa. Ou pa tande sa, mesye? Ban m di nou yon ti pawòl. Ou pa tande madanm Mike sot kay Mike la menm? Alèz yo mete l deyò. Alèz, alèz. Non, e pa mete mete l sòti genlè lavi a twò di menm. E li pa jwenn manje kay Mike la, li sòti frè. Bon, men men. Kòman sa ap veye bagay moun konsa? Sa pa veye moun, yon bagay pase bò lakay mwen, m pa konnen. Non, monchè. Ki pèmisyon, monchè? Tripotay li tripotay. Tripotay ou tripotay, monchè. Oh. Ah, monchè. Se sa m veye wi, mèt la. Madanm Mike la, men. Kòman w ap veye afè moun konsa? Non, pa men, se pa bon nan tout sans non, men. Bonswa. Wap madanm Mike la. Monchè. Ey, bon bèl la pou pale de sa. Bon kote pou dòmi. Alèz! Alèz! Kòm si w te konnen. Ou wè garaj la kay la. Alèz, a w ale. Fè stil. Ah! Ah! Bèl lakou, bèl garaj la. Se bèl manman nou. Bèl machin. Bay, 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 mesye. M ap kraze bal sou mwen la non mwen. M prale tou papa. Lè w sanwont ou menm ti gason sa, m sonje premye fwa m kwaze avè w se la, epi m tande yo di ankò kote frè m nan te ba w kalòt la se la. Men tèlman w renmen bò isi sa konsa. Paske mwen menm m oblije m ap sibi tout konsa. Oh, ou renmen? Wi. Se sa. Tout sa m fè cheri, mwen vini yon vakabon vini an teni de vi, de ranson. Kisa w vle m fè cheri? Sa yo. Ou tande m bebe. Ou pa bezwen fè anyen, ou pa bezwen fè anyen. Epi tou, m pa konn lè gason sanwont konsa non mwen menm. Cheri paske mwen menm m oblije m sanwont konsa. Paske mwen menm sanwont, antouka, m byen prese la, m pa fè anyen. Tout sikonstans, tout bagay m pase mesye, fi a pa janm vle ban m rezilta non Bondye, kisa pou m fè ak vi sa? Ah, yon ti gason m sot jwenn la gate sanm. M jwenn la avè l deja. M leve se rele di frè m nan sa, frè m nan pale. M tounen frè m nan rejwenn la avè l ankò, l ba l ankò. Kounye a m rejwenn li la ankò, ti gason sa twò sanwont. Epi ou gen pou wè l bon zye pou l ri mwen pitit. E wè pou ta wè ti gason sa. Oh, vwazen Jessica. Mwen se Jessica. Alò, ay zanmi m ke m t al lakay li e konte m pral kontinye pou m al lakay mwen la. Ah, ebyen, ok, se sa. M pa tèlman rete non. Ebyen, pa rete non. Bon, al lekòl li. Sa k rive m talè a, men se pa anyen. Ah men, pa remake depi aprè ou pa wè dam nan la non. Ah wi, mèsi. Dam nan kite kay la menm, sa m pa genyen avè l. Yo, banm di w, banm fè yon ti dout men. W ap pa konn poze l kesyon pou bagay, w ap gonje pou li men. W ap fè yon bagay men. Mwen se depi kite kay la men, yon kote fèmen. Sa k te rive w la la menm? Oh, e menm tou se pa sa. Mwen al lekòl. Men, yon nèg ki vin friz mwen. yon bagay, wi. Nan valiz mwen an, li te gen esansyèl tout bagay nèt. Sa w di m la menm? Wi. Sa m mache fè deyò a? Se li ki fè m kouri. Ti mesye. Lavi a di, lavi a di nan kò m menm, madanm mwen kite l, fi mwen kite l sou kont mwen la menm. Mwen te pa di paran w menm. Mesye. Nan telefòn nan ou pran. Oh, telefòn mwen an? Wi. Devèn pou mwen nèt mesye. Madanm mwen kite m, telefòn mwen pèdi, mande pou yo. Sa m pral fè menm? Yo, vin pou mwen bagay men. Kay la chè men, n ap peye kay men, mwen pa nan travay men. Chak mwa pou m ap peye kay men, ti kay la chè, bil mwen wo men. N ap oblije sot la avan. Ban nou ti kay ki mezi men, paske lavi a di mwen la. Ti kay ka peye men, depi afè mache deyò la, kay la, se cho la men. Chè, toulèka, mwen la, n ap prale men. Jere tèt ou, papa. Yeah. Mwen la menm. Tout lavi a fè kwen men. Lavi a. Mwen eseye rele misye mwen. Mwen eseye rele misye mwen. Alo? Wi? Bon, sa ki la frè m anfòm? Ya, m nan biznis la, m nan biznis la, m pa lakay la, m nan biznis lan ye. Enben oke, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Enben oke. Ya. Se lavi a di la menm. Tout bagay mwen pase, m pap kite anyen la, m pap kite anyen la menm pou ti vòlè vin jwenn, pou yo vin kase kou m la. Pase m tande vòlè lage, m pap kite anyen, anyen menm. Kite anyen la. Lè yo vin la, lè yo vin la, sa, ya bwote kay la. Ya bwote kay la. Ya lapè. Ya lapè. Oh, oh, sa gen la, sa gen la. Anfòm, anfòm, mesye. Monchè, ou konnen batay menm, biznis lan mèt la. Monchè, m oblije, ede m, ede m, ede m, ede m. Se ak bote, bro. Ok. Mesye, sa m konnen, mesye. M tande vòlè lage menm. Oh, oh. Jan m tande a patnè menm. M tande nèg yo genlè gen plan pou yo vin kase, pou yo vin kase ti bagay la, mesye, yon ti bagay kòmsi nèg ki te konn ap ede nèg, men lè m vin wè jan bagay la ye a, mesye, m oblije kanpe. Men sa l ye menm. Mike, ou te rele m menm, sa k pase? Men menm bagay sa ye menm. Kilè sa menm nèg yo bon, ou te konn nèg yo te bon sou mwen menm. Ti kouzen m ki sot andeyò avan yè la menm. Kounye a misye ap sot lekòl, nèg yo fouye misye pran valiz li, telefòn li, menm tenis li yo pran wi menm. Mezanmi, tèt chaje, tèt chaje. Menm misye tou, misye viktim menm. Talè, nou konn moun yo, mesye. Ou konn misye, ou konn Mwen konèt li, mwen konèt li, men. Paske m pa konnen misye tou, mwen. On sèten de plim ti gid. Bay. Nèg sa pa gen nan katye a, menm vòlè fè moun. E pa vre, mesye, e pa vre. Serye, serye. E pa vre, mesye. Serye, men. Plim ti gid, mesye, se nèg ki kòmsi ki konn vin nan biznis mwen la, mesye. Ki konn ap ba l 50 goud, 25 goud pou l al manje, men. Manke cho. Sa misye fè? Chè, antoulèka, m gen rezon m tande papa mwen, m ap kite bagay sa mèt la. M pa pral mouri pou anyen, zanmi m. M ap kite l, m prale, m prale, m prale mwen, m ap kite l. Antoulèka, mesye, kisa nou te fè menm? Kisa nou te fè? Sa m te vin di w la menm, n ap met tèt ansanm pou fè yon brigad nan zòn nan la menm. Pa pase bay vòlè sa twòp menm. Monchè, mwen menm, mwen m dakò, mwen m dakò paske m dakò, m dakò. Men a kondisyon mesye touye pa ladan. Non, touye pa ladan. N ap bay nèg yo yon leson. Wi, n ap bay nèg yo yon leson. Enben ok, pa gen pwoblèm. Mwen menm ti kouzen m nan vin la menm, ti pa ka al lekòl depi avè misye chita chita. Oh. Gade misye. Oh. Ak gen pa m tande men nou retounen nan kò sè m nan ankò non. A, kiyès ki di w bagay sa? Oh, gen kiyès ki di m sa menm? Sa m fè w, kounye a ou retounen nan kò l ankò menm. Men kite w p ap kite mwen, e chen w ye menm. Poukisa menm? Poukisa? Ou trete m twò lèd menm, ou trete m twò lèd menm. Oh, ou pa gen nen nan figi w menm. Yo, m gen nen. Oh, gwosè menm sa menm, m maye nen ankò menm. Anben, bon m pale avè w menm, ou refè menm bagay la ankò menm. Sa m fè w refè menm bagay la ankò, e chanje w p ap chanje monchè. Renmen m renmen sè w la menm, m renmen sè w la menm. Ou pa konn renmen tou menm? Kiyès ki pa konn renmen an? M renmen sè w la menm. Anben w pa konn mwen menm, m pa vle, m pa vle, m pa vle renmen sa. Poukisa w pa vle menm? M pa vle, jis m pa vle menm. Yo menm, yo wè ou te zanmi mwen, ou vin ou lèl men avè m poutèt sa w bay ou ban m kou, m pa gen pwoblèm. Si w wè m tounen paske m renmen l menm. Gade, gade eta nèg la. Oh, yo, yo, si mwen pale avè w la e twòp valè m ba ou, tande m. Oh menn. Twòp valè m ba ou, tande papa. Lavi menn, poutèt fanm, y ap imilye m. Tout gason nou tande. Chita wi, m pran yon valiz, m pran yon bagay pou l al lekòl. Gad yon derespektan. Anben, Mike, monchè m byen kontan. Men sa w pral fè menm, sa w pral fè menm, monchè, m kraze biznis lan, mèt la m pa konnen. M pral mete sa m ka vann m ap vann. Sa m ka fè kado m ap fè kado mèt la paske pa gen kote, pa gen sa Bondye vle pou l pa fèt zanmi m pa konnen. Monchè, m pa konnen menn. Imajine w menn sa, lè nèg yo vin nan ti biznis lan mèt la, yo konn jwenn yo, nèg la bezwen 100 goud m ba li, li bezwen 200. Byen ede m menm, byen ede m wi papa. Monchè, m pa konnen mèt la, Bondye k konnen frè m. Antoulèka, m kontan wè w menn, pa gen pwoblèm. Enben mesye, se t on plezi, m kontan wè nou wi mesye. Men ban m pote nou. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Enben, ok mesye, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm mesye. Chè, tèt chaje. Enben mesye, fè w kochi. Lavi a di vre menn. Depi maten m sot nan lari la. Jessica! Jessica! Tifi sa pa janm chita nan kay non menn. Lè w bezwen li, lè w bezwen li lè sa, e lè sa nan lari menm lè w vini, ou pa ka jwenn li. Bonswa. Kote w te ye la? Travay m te ba w fè a ou fè l? Anben, anben al pran vin met anndan ankò. Kote l ale al pran vin met anndan ankò, kòm m pa t vle mete l deyò a. Si l pa bon, ou pa menm rekonèt moun nan, ou pran moun vin met anndan kay la kounye a w di si l pa bon. Ben sa e afè pa w, m pa konn sa w di an. Mwen m antre. Fòk kouche anndan la. Yo ban m bèl pantalon ansanm avè w menn. M chita bò kote w la papa, m esplike w yon bagay menn. Gon bagay k ap pase nan zòn nan la papa. Bagay sa menn, m pa ka pa esplike w paske m konnen w ka ede m nan bagay sa menn. Paske menn bò lakay la menn, gon valè ti jèn bò lakay la menn. Yo ti jèn yo vin gate zòn nan menn, y ap vòlè afè moun menn. Menm yon bòs bò lakay la ki rele Gran Depansè menn, misye te gon biznis li te konn degaje l bagay sa yo. Poutèt bagay sa menn, li oblije fèmen bagay sa yo menn. M bezwen pou ka ede m menn. Paske nou gon brigad nou n ap fè la, nèg yo ap fè, m bezwen plizyè moun toujou pou nou patisipe nan brigad la pou nou te ka konnen sa nou te ka fè ak nèg sa yo k ap vòlè nan zòn nan menn. Pou fè ti jèn yo pa ka mache nan zòn nan menn. Kèt, bagay sa pa bon non menn. Nèg yo kòmanse ap bay zòn nan, y ap bay zòn nan pwoblèm. Y ap bay zòn nan pwoblèm wi menn. M pa konn sa w te ka fè mwen menm, m te vle pou ede m paske m konnen ou menm nan bagay sa yo depi m mwen m konnen depi m kote w m konnen w ap ede m. W ap ede m menn. Nou toujou prè pou nou mesye. A men pa gen pwoblèm non menn. M konnen menn, m konnen pou ede m. Oh, men gran defansè. Gran defansè! Sa k ap fèt la menm? A nèg sa yo. Yo, pandan se tan m ap pase a menm, sa se yon zanmi wi menm. M t ap pase ansanm ak zòn nan menm bagay sa yo. Se zanmi m menm, m ap pase ansanm Yo, alafen menm, twòp pwoblèm menm, m fèmen biznis la, papa. Fèmen biznis la menm. Nèg yo enpeche moun fonksyone nan zòn nan menm. Lè m vin tande patnè menm, m gon patnè m ki rele Mike. Misye di m nèg yo, m al lakay misye menm, yo depouye misye patnè menm pandan l ap sot travay. Misye gon ti kouzen nan kò mèt la, yo pran tout sa misye genyen menm. A monchè, m oblije bay vag menm, m bay vag, m fèmen biznis mwen. Pandan se tan se yon atak wi menm. Se yon apèl m resevwa, epi moun nan di m, atansyon, y ap kraze biznis mwen nan jou k ap vini yo. Kounye a la, ou wè, m oblije. Tout sa m te gen anndan men m, m pran yo, m mete yo nan yon bagay, epi m al mete yo nan yon depo, m fèmen biznis la menm. Paske nèg sa a, m konnen misye ka ede nou nan tout fason. Nou te di nou t ap pale de afè yon brigad. Monchè, nèg yo se mwen nèg yo ap tann la pou nou planifye pou nou konn kisa n ap fè. Si n ap fè sa, ann tou ale. Nou mèt tou ann ale, mesye. Lòt Brezil menm, fòk mwen di w menm, m pral kot nèg patnè menm, m pral planifye bagay yo menm. Wè nèg sa, nou pa kite yo nan zòn nan menm non. Non, pa gen bagay konsa papa, m tande plim pitit menm, ou konn sa k ye la menm, plim pitit la patnè menm, misye menm papa, plim pitit e zanmi w li ye menm. Wi, wi, se zanmi m ye, yo, m pa t konnen m pa t nan mouvman monchè. A monchè, m pa ka nan mouvman, si m te nan mouvman, m pa ta kache pou m te ka al nan brigad la menm. M pa fin fè w konfyans non monchè, ou mèt fè m konfyans monchè. Yo, mwen menm sa fè a pa bon. Si w nan menm mouvman tou, wè leson m pral bay pou m ti kit lan, w ap pran nan leson an. Non, m pa nan mouvman, mesye. Mwen menm, mesye, m ap montre w, mwen k ap plis atake misye. Ebyen, ann al nan baz la menm, ann al nan baz la. Monchè, jan m di w la menm. Gade men nèg yo, mesye. Gade la ti mesye. Gade mesye, gade, gade. Mike. Age, eh, mesye, misye fèk vini? Wi, wi, M pa t konn wè misye non. Misye se youn nan nèg kòmsi nou chwazi pou nou entegre nan brigad la. Gon brigad? Ki brigad li ye la? Tale, tale. Non. Ou pa konnen, ou pa konnen plim, ou pa konnen plim ti te pran tenis. An, gen vòlè nan zòn nan? Ah, misye pi mal mwen, bon, misye pa di m sa. Wè baton sa la, se nou kite l pou brigad. Men kote m chita a, misye Misye pa di m sa non men. Antoulèka, tande, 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 tande mesye. Mwen m gen baton la mwen menm. Tande, tande. Brigad la, nou p ap bezwen zam. Nou p ap bezwen, nou p ap bezwen bagay pou nou p ap touye nèg. Ok, ok. Depi nou pran vòlè a, n ap mare l. Nou bat li byen bat, nou ba l yon leson pou l pa fè Alèz mesye. Paske imajine non. Ey, ou sonje telefòn ou an? Kòm telefòn ou an gentan pèdi tou, m pa kache di w, tout bagay, tout bagay nèt, m oblije kraze biznis mwen an nèt la. M kraze biznis lan, m fèmen, m fèmen menm. Sèl moun te gen kòm espwa, sa pa bon. Aprè se yon moun ki rele m ki di m atansyon yo pral kase biznis mwen an menm. E pandan misye vin rele m menm, misye rele m pandan m ap kase, pandan m ap bay fèmen biznis lan, misye vin rele m. Mete tout sa, m kite kay la, nèg yo ya fè sa yo vle avè m. M pa manti papa, wè kot madanm mwen kite m la, ou wè ray sa, sou yo m pral pase. Touye m ap touye. Madanm ou kite w? Kounye a, a mesye, a mesye, nou konn a mesye. E nèg la mete de pwoblèm mesye, a mesye. E domine, n ap domine nèg la mesye, wè brigad la mesye. Se sa wòch m ap bat yo, wòch. Ann tou vire mesye, ann tou vire. Ebyen mesye fò n baton ame pou brigad la mesye. Fòk nou gen baton. Nou mèt pran wòch mwen menm gen baton wi menm. Frape nan tèt li. Mesye, m ap tire nou nan tèt. Nou pap nan tire. Mesye, wòch la pa ladan, wòch la pa ladan. Plim ti kit, ey, mesye. M tou ame pou li la mwen menm. Mwen bay mwen menm depi pran misye mwen menm. Wi, zanmi misye. Ou ka zanmi yon nèg ou pa janm konn kisa l ka fè. Yo te konn ap pale ansanm. Non, nou te konn Mesye, nou ka pa kondane mesye. Non, mesye, fòk nou kòmanse mennen ankèt sou nèg ki te zanmi. Nou mèt fè l, mesye, nou mèt fè l, paske nou pa la sou m ap kase tèt ou wi. Non monchè, m pa nan anyen monchè. M ta swete w pa nan anyen. Paske depi yon nèg, depi yon nèg te avèk yon ti kit patnè mwen, mwen m di yon nèg kòmsi, lè nèg la vin kote m nan biznis la, l ap plen gang li pa e mwen k ap di nèg la, men 25. Paske m wè w trè tris. Wi, kisa w vin fè w tris konsa? Mwen te gen pwoblèm ansanm avèk papa m, m te oblije kite kay la. Menm sa ke m te diskite kay la, se yon zanmi ki ban m pawòl bagay, di mari m pa ka gen bagay serye pou mwen. Mwen kite kay la, m al kay yon zanmi, zanmi an mete m deyò. Mwen menm, mwen ta byen renmen pran w vre. Men mwen menm kòm se ladesant yo ban m fè lakay mwen, m p ap ka pran w pou m te ka si m al avè w lakay la. Men, yon ti konsèy m ap ba ou, m ka konseye w tounen kay mari w. Ke zanmi w ba w move konsèy, ou fè yon move chwa. Men pou mwen menm, m t ap retounen kay mari m. Paske pa gen lòt kote ou ka pi byen ke se kay mari w. Paske li konn tout doulè w. M ka eseye fè ti vi, men m pa konn kijan m pral pran l lè m ap tounen kay la, kijan l ap sèvi ansanm avè m. Li p ap mal sèvi avè w, paske l renmen w. Ou ka konprann sa. Donk konsèy m ap ba w, se retounen kay mari w. M p ap twò rete. M ap kite w pou konsèy la. Dakò, sista. Ok, dakò. Pou nouvèl Macintosh. Ebyen sa m ap di nou, se mari mwen Macintosh. Pa janm wè misye vre non mesye. Enben ok, antoulèka, men depi se nèg, depi se nèg ki te zanmi avèk misye, mesye n ap jwenn avè yo. Ann ale. Non oh mesye, konsa mesye, pa bon mesye. Ann ale, mesye, ann ale. Bay mwen menm depi m ta kwaze avè l sou wout la m p ap poze l kesyon non. M pa wè w depi lè n te kwaze nan baz la. Papa men, pa kache di w frè, fanm nan fini avè m wi frè, fanm nan ban m kalòt mesye. Ey! Talè m sot rankontre avè misye. Pa di m se Jessica. Yo men. Ou nan kò fanm sa toujou men. Misye sanwont wi men. Paske m renmen l mesye, paske m renmen l. M ta bat misye wi men. Sa m konnen Starboy fè misye men. Misye pran yon mechan kalòt. Starboy menm vin kote m, Starboy di e touye l t ap touye m. Mesye, ou sanwont monchè. Antoulèka, ann pase, ann pase, ann pase, ann pase, ann pase. Ann kite pou yon frekanti. Kounya sa m pral fè la menm? Zam ou, vin tikit, vin tikit. Wè mwen menm. Jodi a la, jodi a la, pa gen pale anpil. Mwen m bezwen ouvri biznis mwen. E avè l pou m viv. Jodi a la e brigad li ye, pou nou chache nèg yo, pou nou jwenn yo, pou nou ba yo leson. Ann ale mesye. Depi m pran devan sa m ap touye l. Se pa tou pase raj Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale mesye.